Bonswa tout moun, non pa m se Wisner Mertilus. Si w ap gade videyo sou chèn nan pou la premyè fwa, pa bliye pou abòne e pataje videyo sa avèk tout zanmi ke w konnen ki ka bezwen. Mwen se etidyan an dwa nan Inivèsite Federal São Paulo a, sa nou rele Unifesp. E donk, nan videyo jodi a, m pral reponn yon kesyon ke anpil moun poze m. Èske li posib pou chanje non w pandan w ap natiralize? Oubyen èske li posib pou adapte non w nan lang, a lang pòtigè a lè w ap natiralize? M ap reponn ou touswit, m pral dirèk nan videyo a. E pou m di w wi, li posib, sof ke, donk, lè ou antre nan pwosesis pou tou chanje non w pandan w ap natiralize a, li pran plis tan. Dakò? Paske si ou mande pou chanje non w, e lajistis pral fè tout verifikasyon, gade èske ou pa gen yon dèt ke w ap sere, èske se pa pou sa ou vle chanje non w. E kesyon antesedan, kesyon kazye jidisyè an, yo pral plis fokis sou li. Donk, tout jistis ni nan peyi orijin ou, ni nan peyi kote ou rezidan, kote w ap mande pou natiralize a, yo pral fè tout, yo pral trè peze sou sa. Donk, pou sa posib. E, donk, m tou, m panse ke ou konprann, li posib, sof ke li pran plis tan, paske pou tout sa yo fèt, li pran plis tan ke yon natiralizasyon nòmal, e tankou yon moun ki pa chanje non l, ki sèlman vle natiralize epi kite non l jan l ye a. Men, li posib, ok? Donk, si videyo sa li enteresan pou ou, pa bliye pou abòne, pataje videyo a, e like videyo a tou pou YouTube ka rekòmande l bay plis moun. Donk, se te yon plezi pou m t avè w. Kite lòt kesyon ou genyen sou kesyon dokiman imigran e m ap trè kontan pou m reponn kesyon w lan. E pa bliye, chak 5 moun ki poze menm kesyon, m ap fè yon videyo espesifikman pou mwen esplike kòman sa ye. Donk, m panse l ap itil tout moun. E m ap fè videyo, li disponib an pòtigè e an kreyòl, paske se pa sèlman Ayisyen ki ap benefisye de jan de enfòmasyon sa yo. E m pa fè li an anglè e an fransè, paske m omwen fò chanèl la rive nan pi piti 5000 moun pou m kòmanse fè videyo yo an fransè e an anglè. Pou kounya la, m ap sèlman fè yo an pòtigè e an kreyòl, paske m renmen Ayisyen m yo anpil. Ok, m ale, a la pwochèn.